Barcelone ap jwe avèk Valence. Se match sa a k ap genyen pou fèt pou ekip FC Barcelone nan. E jodi a te gen antrenman anndan ekip sa a. E gen anpil bagay ki te pase anndan ekip foutbòl sa a. Donk, gon kominike medikal ki sòti sou Gavi. Nou nan aktyalite Barcelone kounye a. E milye teren FC Barcelone nan, misye te sòti sou blesi a la tèt kont ekip Alaves lan. Ebyen, misye resevwa feu vert medikal pou l kite lopital. Pandan match dimanch lan ant Barcelone avèk Alaves, Gavi te soufri don twomatism kranyen san ke l pa t pèdi konesans. Egzamen reyalize a lopital sou jwè a detekte yon anomali e l te resevwa feu vert pou l te antre lakay li. Y ap swiv li pandan pwochen jou yo la pou yo siveye evolisyon eta l. E twomatis kranyen an se yon bagay ki rive anpil jwè foutbòl. Genyen, olala, èske m ap sonje non jwè sa a? Se match Almay-Arjantin an 2014, Jephte. Chèche non misye pou mwen. Misye pote nimewo 23. Misye te ranplase Khedira nan final la. Misye t ap jwe nan Gladbach. E Almay Arjantin 2014. M gon trou de mémoire, m bliye non misye. Misye te blese. Nan final la, yo mande misye kote l ye la, misye pa sonje kote l ye. Misye di pandan prèske 10 segond, li pèdi konesans. Lòt nèg ankò ki te frape. Alò, misye rele Mathias Kramer. Mathias Kramer. Menm jwenn non misye. E Mathias Kramer, se sa. E misye te ranplase Khedira nan final Koup di Mond lan. Lè m di ranplase Khedira, Khedira blese a lechofman epi se misye ki te jwe. Misye t ap jwe nan Gladbach alepòk. Gon lòt nèg ankò, se yon lòt alman ankò. E gadyen Liverpool. Gadyen Liverpool, misye te frape avèk Ramos. Misye frape avèk Ramos nan final Real Madrid Liverpool lan. Raple m non gadyen sa non. Misye se yon alman li ye. Lorius Karius. Lè match la fini 3 a 1 an, ou ap ri, lè match la fini 3 a 1 an, medsen Liverpool yo, medsen Liverpool yo al fè tès sou misye, yo wè ke misye te gen yon twomatis kranyen anndan match la. Se sa k eksplike e tout boud ke misye fè yo. Men Loris Karius, misye se yon bèl gadyen wi. Misye konn fè kan anpil wi. E misye konn fè kan anpil men malerezman e mwen te gade yon spesyal Loris Karius lè misye te an Almay, tout lè misye vin nan Liverpool lan, misye te ekstraòdinè. Men malerezman depi aprè match sa, misye pèdi tout foutbòl li. Misye pèdi tout kapasite l pou l fè kan. E misye, karyè misye, misye te al an Turquie, misye t ap pede pou yon pakèt gòl tèt chaje. Donk malerezman pou misye, bagay la pase mal. Donk, Leganés elimine jodi an, Real Madrid jwenn kalifikasyon l. Demen n ap gen 2 match. Se a 1 è 30 Real Sociedad ap jwe avèk Osasuna. Epi a 3 zè 30 Valence ap resevwa FC Barcelone. Alò, konpozisyon pwobab ekip Barcelone nan, Barcelone kapab jwe avèk alò, Barcelone kapab jwe avèk Iñaki Peña nan kan an, Pau Cubarsí e aryè santral, avèk Jules Koundé lateral dwat, e Eric Garcia bò kote Cubarsí an, epi lateral goch Alejandro Balde. Nan mitan teren an n ap jwenn Pedri, e alò, a dwat Lamine Yamal, a goch Raphinha, epi Pedri kòm demi defansif avèk Frenkie de Jong, epi Fermin Lopez ap lan do Robert Lewandowski. Se konpozisyon pwobab Barcelone demen e devan ekip Alaves lan. E se Hansi Flick nou konnen k ap antrene.